Monchè, yo fè sa la, sa twò ba. Sa twò ba, yo ta sipoze monte l pi wo pou l te kapab, pou dlo a pa t ranvèse ankò. Fò yo ta mete l pi wo e jis an bò anwo tou, fò yo ta pran l tout bò anwo a, pase dlo a ranvèse tout bò anwo nèt. Pase e depi Gwo Chodyè pou yo pran bagay sa pou yo ta fè l, pou yo ta kapab rezoud pwoblèm sa. Sa vle di dlo a yè li moute tout. Li moute, li moute, li moute, tout pran tout bagay moun yo, depi e ti bèt moun gen nan zòn nan, epi tout myèl moun yo, tout ale. Ok, e depi yè aprè midi, èske nou pa jwenn asistans pwoteksyon sivil oubyen lameri Chadonyè e. M pa ko wè bagay konsa. Ok, men ki mesaj w ap voye bay pwoteksyon sivil oubyen. Otorite yo ta dwe pote sekou, pote sekou yo ba nou. Paske yo wè nou an danje. Paske dlo ap kraze nou. Dlo ap antre nan kay nou, pran kabann nou, pran tout afè nou. Enben ok, mèsi anpil.